Bonswa tout zanmi Pwen Wouj, byenvini nan emisyon pa w lan, emisyon Pwen Wouj nou konnen ki pase sou platfòm Repiblik. Ebyen se yon emisyon ki mete an avan peyi Dayiti, tout sa k ap trakase peyi an, tout sijè ki konsène peyi Dayiti, w ap jwenn li sou tab Pwen Wouj. Ebyen nan sans sa a nou konnen l deja peyi Dayiti ki ap travèse yon kriz san parèy depi plizyè lane, depi lasasina du prezidan Jovenel Moïse, byen antandi, depi administrasyon Jovenel Moïse lan, peyi an te deja an kriz, e avèk yon dyalòg ki pa t janm ka tèmine, enben, kriz la kontinye avèk Premye minis defakto Ariel Henry ki sou pouvwa, n ap raple l, a la swit de lasasina du prezidan Jovenel Moïse, pou kilè li la, enben, pèsòn pa konnen. Enben, nan lide sa a, jodi an, nou pral fè kontak avèk senatè Delacruz, Francisco Delacruz, pou kapab, avèk li, nou pral kòmante aktyalite an. E yon aktyalite, eben, ki chita sou kestyon jij yo, ki yo menm ap sekwe kò yo la depi kèk tan. Eben, e nou pral, eben, kòmante aktyalite a la avèk ansyen senatè Francisco Delacruz. Senatè Delacruz, bonjou, bonswa, byenvini nan emisyon Pwen Wouj. Kòman nou ye? Yo, nou Se yon okazyon pou nou kapab di w, si nou pèmèt mwen, bòn ane epi tout oditè, oditris de sèt stasyon de radyo ki gen chans tande nou la. Nou, bò isit, ann Ayiti, moun yo refize di bòn ane. Men kanmenm, Lè nou di bòn ane, sa pa vle di ke se yon ane k ap pral chanje. Lè nou di bòn ane, sa pa vle di ke kòmsi bagay yo pral bon. Men se de swè ke nou toujou fè, de fason ke pou nou wè kòman nou kapab sòti, paske se yon lit. Paske se yon lit an pèmanans. Donk, pèsonn pa ka inyore ke nou toujou ap lite. Nou toujou nan konba. Konba pou manje, konba pou n gen lasante, konba pou n gen sekirite, konba depi nou fèt, se konsa bagay la ye ann Ayiti. Sa vle di ke se yon etènèl konba ki pa janm fini. Donk, n ap mande kilè l ap fini, men fò l fini kanmenm. Donk, fò nou kwè nan sa. Donk, nou trè pozitif epi n ap vanse. Nou la, n ap gade bagay yo. Wi, bon, nou oblije goumen paske, kontrèman avèk de moun ki kwè ke se etranje ki ta dwe vin fè yon bagay pou Ayiti, pou vin retire l nan kote li ye a, men se nou kòm pitit peyi an, se nou k konn pwoblèm nou, se nou k pou goumen pou retire peyi an kote l ye an. Enben, jodi an la, ya. Ya, men m pral di w ke pandan w di ke gen moun ki kwè se etranje, m pa konn si se yon kesyon de edikasyon, moun yo toujou kwè nan etranje. Men yonn nan bagay ke pou nou di tou, fò nou klè. E ki, paske m pa kwè ke, m pa renmen konotasyon leblan, men an nou di, Etazini toujou klè pa rapò a yon seri de pozisyon. Lè w gade yon ansyen prezidan ki di w konsa ke yo menm, yo pa nan zafè trèt nan peyi yo, sa vle di ke bagay peyi se bagay sakre, men pa, e depi w fè trèt, depi yo fè trèt, ou konn sa sa vle di, y ap manje w, y ap fin avè w. Men pa kont, yo renmen trèt lòt peyi, yo ka itilize trèt lòt peyi pou yo kapab depatcha w, pou yo fin avè w. Malgre nou konn sa, nou aksepte sèvi kòm trèt. Malgre nou konn sa, nou aksepte vann peyi a. Malgre nou konn sa, nou aksepte negosye anba anba pou nou kapab regle zafè pèsonèl pa nou. Malgre nou konn sa, nou dakò pou nou bay tèt nou pou nou gen pouvwa. Malgre nou konn sa, nou dakò pou nou sèvi kòm dè ajan doub, e yo menm yo di pa nan trèt ak moun. Donk sa se yon pwoblèm. Donk se tout yon batay pou nou efektivman, m pa nan kesyon di rekanpe eskanp figi. Ou rekanpe eskanp figi toutan ke ou pa gen yon travay ki fèt nan nivo mantalite chak grenn Ayisyen nan mantal nou, nou pa pral okenn kote. Vwala. Paske si nou, sa sèlman se yon sijè de deba. Ya, byen si. E, men nan, nou prale nan yon sijè la ki vrèman frene la kwonik depi kèk jou. Se jij Dimanche ki lanse la des mandats d'amener dèyè des anciens au cadre du pays. Ben, c'est le cas des anciens premiers ministres, même des anciens présidents. E kisa sa di w kòm ansyen parlemantè, ansyen senatè de la République, e pou ki motif? Pou motif de corruption. Bon, sa n ka di, toutotan ke genyen de rapò k ap pwodui ki kapab pèmèt nou desele de enfòmasyon ki ka fè n dekouvri kote ke gen de ka de kòripsyon, depi yo fè yo selon lalwa, selon lè prensip etabli, selon de kritè pre-etabli, paske yon unité de lutte contre la corruption, se pa yon bagay jwèt, menm lè sou la présidence de mesye Jovenel, yo te chwazi vire fason yo te nome prezidan, direktè jeneral unité de lutte la, e se de palmantè ki te aksepte ke pwosedi yo, jan yo te mete pou yo fè l la, Jovenel te estime ke li p ap gen kontwòl, olye ke se Sena, kòm si Alo? Ta ka di gen yon sèten reprezantativite. Yo di non, pa gen kesyon. Sa te deja genyen, wè, fason yo pwosede a deja byeze. Men, m pral di w tou, fòk unité de lutte de la corruption, si l ap fè yon travay, fè l avèk tout enpasyalite, li menm tou, pou mete li menm ladan kòm moun, kòm pèsòn responsab. Poukisa m di sa? M pral kòmanse dabò, avan n tonbe nan sa yo, fò m kòmanse dabò pa mwen menm. Poukisa m di m ap kòmanse pa mwen menm, pa konn si w byen tande m? Wi, m tande w la, wi. Vwala. Dabò, nèg yo fè yon rapò, 14, 15 novanm, non m sòti nan yon rapò ke m gen yon materyèl dozè de fèt ke m poko janm wè nan vi m, ke m pa t janm fè okenn demand ofisyèl, ke m pa janm konn sa k rele pile lakou CNE, m pa janm gen kontak avèk yon direktè jeneral, rele l pa telefòn, mande l yon sèvis. E menm lè w ap fè yon rapò konsa, je devrais être consulté par une entité. C'est-à-dire que te dwe gen yon minimòm de desans, minimòm de savoir-faire, mande m enfòmasyon. Mentnan, si mwen menm, ou ta genyen enfòmasyon avere, li nan men m, epi m di li pa nan men mwen, lè sa a, ou ka akize m de détournement de biens publics, de tout sa w vle, etsetera, ou ka mete m nan rapò. J'ai pas été consulté même une fois, même une fois. Epi, se gade m gade, moun ap rele m, di m, sa k pase konsa? Èske se vre sa w tande a? M di, kisa l ye, paske m pa konnen l. Non, sa vle di ou pa t janm genyen materyèl Leta nan men w, e notamment des engins lourds du Centre National d'Équipement. Non, non, m jamè, bon, m ap di w, j'ai été sénateur de la République, manda m fini janvye 2017, nan 2017, menm kote m fè yon papye, m te gen yon backup, m remèt li toutswit, sa vle di ke m pa rete avèk, menm sa m pa rete avèk li, vwa pou m ta ka fè yon komèt parèy erè, m ta gen, se sa ke m te bay sa kòm defi, lè m di defi a, kit yon anplwaye CNE, kit yon sekretè, kit nenpòt moun te ka di m gen kontak, m te gen kontak avèk yo, menm yon fwa, nenpòt, nenpòt, menm sa k pi ba, menm yon fwa, enben monchè, ke yo fè sa yo vle avèk mwen, m pa t ap gen pwoblèm avèk sa. Men m pa janm konnen ke m te mande materyèl, m pa janm konnen m te prete materyèl, m pa janm konnen m te fè demann, m pa janm gen chans sa. Menm yon baskil sab, m pa janm konnen swat yon direktè jeneral oubyen yon direktè depatmantal mande yon sèvis pou m ka yon baskil sab. Vwa, m ta ka gen yon aparèy nan men m depi setan ki nan men m, etsetera, koulye a yo di w swa dè byen pèsonèl, a dè fen pèsonèl, prive, etsetera. Brèf, Men mwen menm sa m ap di, se ke m ta ka, m kont lè nan men yon parlemantè osi, pou kenbe materyèl la, li nan pàn, ou pa fè rapò, ou pa drese rapò, ou pa fè pwosè pou di vwala, vwala, ce sont des erreurs, des négligences. E la ankò, yo ta dwe konsilte moun sa. Men ankò pi, li pa nan men m, m pa janm mande prete, se gade m gade, non m soti nan rapò. Men m pral di w ke se aprè ke, bon, gen k ap di, gen konfizyon de non. Wi, gen yon depite ki rele Francisque Delacruz. Vwala, gen konfizyon de non. Men m pral di w sa k terib la, se ke, natirèlman, m gentan some ULCC, se vre. Natirèlman, si pa t gen yon erè de mon avocat, m te dwe ban m te dwe gen somasyon responsab rapatriman dè materyèl di CNE osi, e menm depo de plent nan pakè ke te sipoze depoze. Men, yonn nan bagay ki rive, se ke pa rapò a sa, mwen menm, m pa akizatè, m pa ka di kote materyèl, sa pa enterese m. Donk, sa ki enterese m, se di ke m pa t janm gen bagay konsa, etsetera, e m bay sa kòm defi. Enben, monchè, je vais vous dire que, avant même d'aller voir le juge dimanche, le 3 janvier, natirèlman, m te aprann sa dans les réseaux sociaux, men mwen menm, pou fasilite la tach, m di m prale devan jij la, quel est le problème? E m te menm vle ale san avoka. Gen moun ki di m non, monchè, lè w prale devan jij la, fò w toujou pran avoka. M di, enben, ok, dakò. Men mwen menm, m estime ke m te ka ale pèsonèlman. Paske m pa, e pa yon bagay m pral trete avèk moun nan, bon, se kesyon, etsetera, reponn. Men avan, m te gentan. Lè w rive, kisa l di w? Èske li konfime se non, li pa t gen erè, oubyen li di ke. Non, li pa ka konfime, se enfòmasyon. Se enfòmasyon l ap chèche. Li pa ka konfime, monchè. Li pa ka konfime. Se yon rapò ULCC ba li. Le pakè li menm sezi, pakè bay yon rekizitwa de enfòme. Epi de fason ke li ka dosye a. Donk, la, si koulye a mwen menm, se nòmal pou li rele, pou li konnen de kwa il en est question. Men erezman ke lè yo te vin voye moun ki sanble ki gen menm non an, se paske se le responsable de rapatriement des matériels ki te trè etone ke yo tande non m site nan malpwòprete a. Sètadi ke ki di, ki bay enfòmasyon ki fo. E se sa k fè ke yo te vin gen chans, yo envite moun ke te non li bay la, epi yo pa di, bon, lè a, delè a pase, koulye a yo mete manda damne. Mentnan, malgre yo met manda damne, le fèt ke nou ansanm, gen moun ki panse se mwen menm ankò. M pa bezwen di w. Bon, brèf. Men sa pa vle di anyen, manda damne, lè m di konsa ke sa pa vle di anyen nan ki sans, se ke la ankò, èske pwosedi yo, kòman yo fèt, etsetera, brèf. Men pa kont, se ke toujou gen konfizyon sa. Men mwen menm, ce qui est clair, etan done ke m pa genyen anyen, ni de prè ni de lwen, a wè a bagay konsa, e sa m toujou di, plus grand juge, c'est ta conscience. Paske mwen, m pa wè poukisa on materyèl nan men on nèg. Sa fè gwoup, sa fè moun tou, wi. Sa fè klas, wi, osi. On materyèl nan men w, epi w pa ka di, ok, bon, écoutez, c'est entre mes mains, effectivement, depuis telle année, mais c'était tombé en panne, j'ai fait des appels pour qu'on vienne chercher, on n'est pas venu chercher, voilà, voilà. Bon, petèt si w pa t gentan fè yon konsta, yon pwosè vèbal, m pa konnen. Men pa kont, ou ka di sa konsa, ou di, bon, wi, li la, men ki bò li ye? Paske si gen detounement de biens publics, se yon moun ta ka di sa w fè avèk li, vann ou vann li ou pa vann li, men li la. Non, men lalwa, èske tou yon parlemantè ka kenbe yon materyèl pou ap fè à des fins personnelles, à d'utilisation personnelle? M pa kwè, m pa kwè, m ap di w, m pa pral antre nan detay moun, m pa konn sa k pase, paske m pa konn prete materyèl pèsonn, m pa konn prete zagré bay pèsonn, m pa konn anyen. Men ce qui est clair, m panse ke gen anpil nèg ki te itilize à des fins pa pèsonn, m pa akize pèsonn, m panse plis ap itilize pou fè kanpay, pou yo wè. Nan kad karavàn, gen nèg ki t ap jwenn lajan, Jovenel bay nèg yo lajan, ke m pa pral site des noms, ça ne m'intéresse pas. Nan kad karavàn, Jovenel t ap montre l ap fè wout, l ap bagay, l ap fè sesi, l ap fè sela, fè demagoji li, bay nèg lajan pou gaz, pou achte gaz, fè makak, ok? E gen nèg ki jwenn lajan, m plis panse m pa kwè de fè pèsonn, fè pèsonn kisa? Kisa nèg yo fè? Pa wout, ki wout? Wout lakay yo? Fè pèsonn kisa? Pou fè jaden? Fè pèsonn kisa? M pa kwè sa. M pa antre nan sa. Wè la, m pa antre nan detay sa mwen menm. Paske sa m pa konnen, m pa antre ladan, e m pa met nan tèt mwen tou le fèt ke yo lage yon bagay nan rezo, se sa li ye. Ok. Li gen dwa, se wout, paske gen anpil nèg, nou panse ke gen de nèg ki te plis ap fè chèlbè, ki di y ap kraze wout, etsetera, y ap senatè bonè bonè, ki t ap kandida pou depite, ki t ap kite depite pou y al kandida o Sena. Ok. M kwè nèg yo plis itilize pou fè kanpay. Yo plis itilize pou fè kanpay. Men mentnan, kounye a la, ou gen dwa di m poukisa yo te oblije kenbe l pandan tout se tan. Sa se yon lòt bagay. Men pa bliye yo te nan pouvwa yo tou. Pou ale 2021, yo te nan pouvwa yo. Donk yo te kè poze. Sa vle di Jovenel n'y est plus à partir de juillet 2021. Donk yo te nan pouvwa yo, yo te konfòtab. Fò nou ka konprann sa tou. Sa vle di ke, etan done yo te konfòtab, donk yo t ap jere pouvwa yo. Donk se sa k rive la. Men, m pa dakò tou, pandan y ap mete nèg nan bagay la, gen nèg ki gen materyèl, yo pa menm di non yo paske swa ki konkòday avèk ULCC, oubyen se paske se nèg ULCC, oubyen se paske yo pwòch ULCC, oubyen se paske se nan zòn yo. Epi yo met nan, epi moun ki pa konnen pou wè bagay sa, wi, se sa k fè ke rapò vin biaisé, on rapò konsa ta dwe enpòtan pour le bien du pays. Pour une fois, porter des éclaircissements. Men lè w fè l konsa, ou vin moutre m gen des intérêts avoués et inavoués. E mwen menm, piske bagay sa, nan ka pa m lan, m pran l kòm yon bagay pèsekisyon politik, e se yon bagay ki fèt a desen, se yon di vagabondaj. E sa ke m pral ale jiskobou. Ou prale jiskobou. Èske ou deja pote plent, ou deja some ULCC? Oh, premye bagay ke, anvan menm m te wè jij la, premye bagay m te fè. Sa se premye bagay ke m te fè. E m ale pi lwen, menm plent m t ap depoze nan pakè, se paske avoka m pa konn sa y regle. Ok? Paske m t ap gentan depoze plent nan pakè. M pa jwe ak sa. Nan ki nivo dosye a ye pou lenstan? M pral di w ke fò w konn sa tou. Petèt se pa, je vais pas dire, je vais pas citer de nom, mais il y a une organisation ou bien une institution de droits humains qui a été là-bas, recueillir des informations, aller sur place, faire des photos, rencontrer les gens, et il a cette organisation, cette institution a toutes les informations aussi. Alò, lè w di a été là-bas, ki bò? Kote materyèl la ye nan Plato Santral. Tomasik. Ok. Kote li ye a, e yo rankontre moun, etsetera, ki di men, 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 yo bay cette information, e je vais te dire aussi, cette même institution, li pa lage konsa non, li rankontre lòt parlemantè yo. Donk se nan men Francisque Delacruz e ke e materyèl la te ye? Sa se jij la, li tande tout moun, sa l tande yo pou yo di, mwen menm sèl sa m konnen li pa nan men m. Li pa t janm nan men m, m pa t janm fè demand. Sa, je défends mon point de vue. Je me défends moi-même. C'est comme ça que je fonctionne. Paske, je dis non, mwen m pa nan pale de personne de qui que ce soit. D'ailleurs, c'est mon éducation, comme j'ai dit tantôt, les esprits forts discutent des idées. Les esprits moyens discutent des événements. Les esprits faibles discutent des gens. Mwen menm, m ap defann enterè m, pwen de vi pa m nan. Se sa m toujou di, puisque le temps est un juge impitoyable, tôt ou tard, il met chacun à sa place. Y ap konn kiyès, li mèt fè 10 an, 15 an, 20 an, y ap konn verite a. Antouka, dosye sa a, se yon dosye ke n ap swiv, epi, ki atant ou sou dosye sa a, sou ansanm de manda ki mete kont ansyen prezidan Jocelerme Privert, Joseph Michel Martelly, ansyen premye minis Laurent Lamothe, e ensi de suite, Jean Max Bellerive. Alo? Alo, senatè? Bon, e nou genyen. Ou konnen, wi, wi. Dosye sa yo tèlman sansib, m pa vle y ap fè kout wòch san ke pa fè ki kote y ap voye wòch la egzakteman. Sa m vle di pa la, nèg yo gen dwa antò, gen dwa antò depase, epi fason dosye a trete a, gen aspè politik ladan, li vin yon aspè politik, e an fonksyon de enterè petèt travay k ap fèt la tou, wi, gen lòt gwoup politik gen enterè, ou pa konn sa l ap fè. Men an prensip, pou nou menm, nou panse ke toutotan ta gen mwayen pou bay dè enfòmasyon, toutotan ta gen mwayen pou chèche moun ki vrèman gen pou wè a bagay sa yo, m panse pou mwen menm, se t ap yon bòn choz. Men sa k ban m pwoblèm, se paske si nèg ap fè yon dosye osi enpòtan, yo pa t kontakte m pèsonèlman, menm yon fwa, paske yon ankèt pa mennen konsa. Menm yon fwa, epi w lage non, gen k ap di paske gen konfizyon de non, m pa dakò sa, m pa pran sa nan men pèsonn. Donk la, li byeze. Rapò a byeze. Otomatikman, m ap di w yon bagay pa ta dwe di w la. Otomatikman, ou fè yon rapò, gen youn ki pa bon ladan, tout tonbe. Se sa l ta dwe ye. Nòmalman. Donk, lojikman, pa ta gen matyè pou ta pouswiv lòt moun yo. Se sa? Non, depi ou fè erè, non, ou fè yon erè, lòt yo gen erè tou. Ou si, ou pa, ou sipoze gen erè, m pa ta vle di sa la. M ap frajilize bagay la, paske nèg yo mal fè li. Paske fò fè bagay la byen, pou gen rezon tou. Ou pa ka fè bagay pou politik, oubyen moun ap mande, se moun ki mande w fè li, oubyen se paske yon gwoup di w lage l, pou fini, non. Epi, yon direktè jeneral. Fò yon moun avize kanmenm. Menm si w gen lè anketè, menm si se pitit gason w, menm si zafè pa w, ou pa ka rete kareman pou di mesye èske nou si, èske nou met byen siyati? Si w te ka konn verifye, konn verifye. Fò w ta konn, alo? Wi, wi, nou la, wi. Wi, wi, alo? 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 Wi, wi, nou la, wi, senatè. Alo? Wi, nou la. Alo? Bon, e senatè, nou pa tande nou. Wi, m tande w klè byen. Trè byen. Fò w ta konn verifye. Fò w ta konn verifye. Donk, ou pa ka fè l konsa. Sa vle di ke nou konnen nèg yo enplike nan bann ka, nou konnen, nou konnen gen pwoblèm. Nou pa ka di pa gen pwoblèm. Nou pa ka di pa gen pwoblèm. Men mentnan, lè ou lage manda, ou konn bagay la gon pwosedi. Gon pwosedi. Se pa ou menm k ap pral bagay, pwobableman fòk komisè di gouvèneman, se menm jan lè gen de nèg ki gen enterè, k ap lage yon bagay ki, bon, nan mèkredi ou jedi gon sèl radyo, sèl li menm ki bay yon enfòmasyon, ki bay lè la, kareman ki di lis dè enkilpe. M pa konn si konn sa k rele enkilpe a, si pa konnen. Yo k lage bagay la sou sit yo, sou Twitter, yo menm ankò ki bay enfòmasyon. Sèl yo menm kòm radyo ki bay enfòmasyon, plizyè enkilpe, don mwen menm. Yon egzanp ke m ba ou. Donk, sa vle di ke poko gen òdonans de kloti an. Nan 3, le 3, on m'a rencontré le 3 janvier, et puis le 8 janvier, il y a une ordonnance. Qu'est-ce que ça veut dire? Est-ce que le commissaire a été informé pour son réquisitoire définitif? Non. Est-ce que le dossier a été transmis au parquet de Port-au-Prince? Non. Donk sa vle di ke m panse ke menm lè nèg yo pa tankou dans d'autres pays, nou poko avanse nan nivo sa yo. La kote w ye Etazini, an Frans, tu le sais mieux que moi. Gen des spécialistes sportifs, gen des spécialistes en économie, analystes, gen des spécialistes en droit, gen des spécialistes, tu vois, c'est clair. Men kòm isi nous avons affaire avec des toutistes ki pa kote nan bagay yo, ou konnen yo, se byen malere, li pa ka fèt konsa. Donk mwen, m banalize sa, hein, m banalize l, hein. Petèt nan moman opòten, m ap byen pale de sa. Paske ou pa ka rete bay enfòmasyon san w pa enfòme. Ou pa mande, mande des spécialistes dans le droit, mande des spécialistes, et cetera. Pa fè scoop pou bezwen gen scoop pou konnen ke se ou gen pi bon enfòmasyon, epi w ap lage betiz, tenten. Antouka, si nou vle pale, ya, si pou nou ta kite sijè sa, momantaneman pou nou pale politik, senatè de la Cruz, e la, e genyen yon kesyon de 7 fevriye, e ki li menm ap pale, e genyen ansyen senatè eli Guy Philippe, ki li menm te nan prizon, ki rekouvre libète, ki rantre nan peyi a la, ki anonse revolisyon. E ou menm, ki lèkti pa ou de ansanm de sijè sa yo, men notamman 7 fevriye ki ap vini la a, e ki ta dwe isi kriz sa a ke nou menm n ap viv la a depi kèlke zane? Alo? Wi, ansyen senatè eli kisa? Alò, wi, alò m pale de la date fatidique du 7 février 2024 k ap vini la a. E genyen ansyen senatè eli Guy Philippe ki te nan prizon Ozetazini, ki retwouve libète li, ki rantre nan peyi Dayiti, ki anonse revolisyon. E ki lèkti ou pa rapò ak kestyon kriz sa a ke peyi a li menm l ap fè fas, notaman e la dat ki atire atansyon anpil moun, la date du 7 février 2024? M ap di yon bagay. E m pa pral pale anpil sou dosye sa a, poukisa? Se paske, an prensip, mesye Ariel Henry pa genyen okenn lejitimite pou l ka la toujou nan pouvwa sa a. E m pa pran 7 fevriye kòm yon dat fatidik. Poukisa? Se paske pou mwen, M pap tann 7 fevriye pou Ariel ale. Mwen, m wè l la toujou, m sezi ke l la. Kòm peyi sa a, nèg yo pa menm gen kouraj. Men kisa nou fè kòm aktè politik pou l pa la tou? Enben, m ap di yon bagay ki rive. Tout sa w te konn fè. Se pa yon bagay ki fasil non pou fè. Aktyèlman la, lari a, lè i konn òganize, pa konnen konn òganize. Sa moun pa konnen, m kwè w konn sa trè byen. Se tout yon aranjman ki fèt e tout nèg ki te konn nan voye monte, voye bagay, yo tout konfòtab avèk misye Ariel. Paske avantaj misye Ariel anpil nèg pa gen, Ariel fè, Ariel, se pa yon bagay ki fasil ki la non. E qu'on le veuille ou non, c'est que fò nou konnen ke lari a pa fèt konsa. Pa gen bagay kòmsi m ta ka di w kòmsi m panse se de manyè sporadik, de manyè spontane. Non, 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 non. Se yon bagay ki byen òganize, gen de moun, paske lari a li menm, chèf bann yo, si pa gen mwayen, lè w pa gen yon seri de posiblite, bagay vin difisil. Se koulye a fò nèg kòmanse reflechi, bagay sa yo koulye a la, demen si Dye vle, poukisa yo dwe patisipe nan yo. Non, men yon pèp k ap manifeste mizè li, lojikman, pa ta dwe nan rara. Sosyolojik, sosyopolitik. Mentnan, m pral di w ke yonn nan bagay ki sa nou fè pou. E fò w wè sa k ap pase tou. Gon bann nèg, mwen m te toujou di sa, gon bann nèg k ap pran pòz frape kont Ariel. Men se fo. Se fo. Yo pa ka frape kont Ariel. Gen nan yo gen menm patwon. Lakay Ariel gen menm patwon, menm orijin. Menm patwon. Lè m di menm patwon entènasyonal, ou pa gen kòmanse chanje diskou a, se paske yo gen menm patwon, se yon blòf li te ye. Nèg pa ka konprann jwèt sa. Mwen te toujou di moun sa, yo pa t janm ka konprann. Paske mwen menm, m eseye konn tèren politik la. La w ap pale de Claude Joseph oubyen de kiyès w ap pale? M pa pale. Je t'ai déjà dit, les esprits forts discutent des idées. Donk mwen ap pale de ide, men pa bay la. Non, pale de chanjman de diskou, e sou rezo a la, gen anpil moun ki ap konpare e premyè deklarasyon Claude Joseph sou Ariel Henry, men kounye a li menm k ap fè elòj li, ke mesye a se yon bon gason, se yon. Nèg te konn fè peyi sa, si nou pa konn moun yo, nou p ap janm ka konn moun. Kòm peyi Dayiti se yon peyi ki pa moun, gon seri de moun pa t dwe sou moun ditou. Yo pa t dwe sou moun. Menm jan yon seri de nèg konn pale PHTK mal, Jovenel mal, epi gen maten ki pi jovenelis, ki pi PHTK ke tout moun. Se konsa peyi a fonksyone, se bagay anba vant k ap regle. Se pa bagay peyi. Donk sa vle di ke si nou pa konprann sa, sa fè w. Nou pa moun. Nou poko moun. Non, nou poko moun, se fo moun. FM, fo moun. Fo moun. Nou chwazi pou nou pa moun. Nou chwazi pou nou pa moun. Epi anpil nan yo tou se ajan doub, bagay, se la, vagabondaj. An di ba yo, nèg yo, pa di ba yo. Men kilè n ap sòti, senatè Delacruz? Nou pa ka nan menm moun yo toutan, menm pawòl yo toutan. Kilè n ap sòti nan sa n ye a? Kisa n ap fè tou pou n sòti nan sa n ye a? M panse ke tout sa, anben ok. Anben bon, ou konn kilè w ap sòti? Lè genyen yon sistèm edikatif dirije, oryante a pitit lakay. Se pa bagay enpòte, se pa bagay y ap ban nou, epi nou defini ki tip edikasyon ke nou bezwen. Bon, sa pou garanti n ap sòti. Men kesyon ke y ap vin ban nou edikasyon de leksteryè, edikasyon se pa iti nou anyen, bon, sa pou garanti nou p ap janm sòti. Toutotan ke nou menm nou pa gen yon bagay ki pwòp a Pandan w ap pale de, pandan w ap pale de edikasyon, yon bagay ki trè enpòtan, senatè Delacruz, men n ap konstate la a depi dè mwa, pou n ta di depi dè zane, genyen yon fuit de sèvo e ke n ap konstate la an Ayiti, notamman avèk kesyon pwogram Parole, ke komineman aple pwogram Biden. Vwala. Nou wè anpil, men Kanada mete pwogram pa l tou, se de jèn pwofesyonèl di peyi, de kadr de ladministrasyon piblik ki e de ladministrasyon prive tou, alò, de ladministrasyon piblik epi di prive, byen antandi, ki ap kite peyi a, anpil sektè pran kou, le sektè edikatif ke n ap pale la a, anpil pwofesè kite peyi a, anpil medsen kite peyi a, nou deja nou pa t gen ase. Mentnan, kisa n dwe fè la pou n fè fas ak sa? Paske, èske ou pa gen, ou pa gen enpresyon ke peyi an la fini sou pye? Alo? Alo? Wi, wi. M pral di w ke ou konnen sa, m pa vle itilize mo sa, men sa entènasyonal la te bezwen fè a, li itilize pwòp nèg lakay nou pou l fè l. Kraze enstitisyon yo, tout sa li wè pa rapò objektif li k ap bon pou li, l ale ladan. Si w gade, depi sou Martelly, Jovenel, etsetera, tonbe sou ekip sa a. M pral ba w egzanp ki senp. Pou yo te mete enstitisyon, kou de kasasyon, Jovenel ap ranse, yo pa met jij, etsetera, jiskaske kite peyi a vid, epi lè pou ranplase prezidan k ap prale a, ou pa gen moun. Men blan konn sa l ap fè a. Li konn kote li vle ale. Men nou menm kòm se yon bann payaya, bann fatra, bann enègimèn ki pa p regle anyen pou peyi. Ou kite yo pote w. Paske si ou responsab, fò w pran responsablite w. Li pa fèt konsa. E m pral di w ke pa gen yon peyi k ap pral okenn kote si pa gen enstitisyon fòt, enstitisyon òganize. Dezyèm bagay, yon peyi san kilti, yon peyi ki nye kilti li, ki nye sa li ye, ou p ap janm pyès kote. M pa konn si w wè sa. M renmen pran peyi pòv, m renmen pran peyi pòv tankou nou. Men ki òganize, Kiba. Ou mwen tande tout bagay, Kiben an kwè lakay li. Kèlkeswa sa l ye a. Ou mwen tande yo gen pwoblèm ak Fidel Castro, men yo kwè lakay yo. Yo gen santiman dapatènans. Donk, pou sòti kote w ye a, fò w kwè lakay ou. Si w pa kwè lakay ou, kisa w ka fè? Ou pa ka fè anyen non. Ò, se sa, yo dezentegre, yo dezasè, yo fini ak mantalite w, mantal ou, kote ou pa kwè nan anyen, peyi sa, moun p ap janm ka bagay, moun p ap ka bagay, etsetera. Gen de moun ki Etazini ki di si Ayiti egziste, ale Ayiti liv pou san, etsetera, sa m fè pou sa, sa m bay peyi a regle, etsetera. Nèg ki nan peyi a ap reve chak jou ke etsetera. Se kòmsi yo fè w pa kwè nan anyen. Men, pandan yo fè w pa kwè nan anyen an, y ap vin ladan, y ap anvayi w. Pandan yo fè w pa kwè nan anyen an, yo konn gen resous. Donk, gon bagay yo wè ke nou pa wè nou menm. Yo mete w pòv. Yo fè w kwè w pòv. Paske w pa. Non, paske w pa òganize, w pòv. Depi espri a pòv, mèt la. Ou pòv. W ap negosye, w ap diskite avèk ou yon bon entèlokitè, yon bon vizavi, yo pa ka pa respekte w. E se sa k rive ki fè ke gen yon seri de peyi ki met ansanm, pandan ke se koloni lòt peyi yo ye, ou ka pa dakò avè m, men lè w gade Kanada se kòm koloni Etazini. Sa vle di ke Kanada konte sou Etazini pou tout bagay. Donk, tout sa l vle fè, se Etazini mete l devan, etsetera. Kòmsi se yon jwèt k ap fèt. Epi nou menm, nou pa pran sa aplike nou. E sa vin fè ke tout nèg rete kwè, yo pa kwè nan anyen, yo pa kwè nan anyen. Donk se ale m ale, se lòt bò k ap fè m pi byen. Epi lè nèg la rive, konprann, li pa, bagay yo pa fout di w kòmsi m ta ka di w woz, vrèman, okontrè. Oubyen, n ap viv yon seri de sitiyasyon ki trè konplike, gen nèg ki pa menm jwenn kote pou yo dòmi, chak mwa, 2 mwa, y ap chache yon kote pou yo wè si yo ka lwe, etsetera. Men, pakont, yo pa t panse konsa bagay la t ap ye tou, t ap rive. Sa ki gen chans òganize, òganize, men ki pa gen chans òganize, paske la, je te parle de quelqu'un qui la depuis 37 ans, hein, nan fè Etazini, hein. Donk, se m ka di w, donk, un ancien rat. Nou konn reyalite a, nou konn jan l ye, etsetera. Men, m ap di w ke toutotan ke pa gen lòt oryantasyon, paske fuite de cerveau a ap toujou genyen li, men fò n fè moun yo kwè pou n gen sa k rele yon politik de rétention des cadres de ce pays. Bay chak moun plas yo. Epi sispann pwone la medyokrite, nèg ki fè efò fò l manje tou. M pa di tout moun pa gen dwa manje. M pa di tout moun pa ka manje non, men sa k fè efò a bay plas li. Paske pou lòt la fè efò, pou yo gen modèl. Pou yo pa gade, yo di, a bon nèg sa pa menm fè efò menm. Li pa menm ka ekri non, gade pòs, gade djòb la. Li pa menm ka ekri non, gade kòman nèg la ap mennen. Li pa menm ka ekri non, gade sa li genyen kòm byen. Li pa menm ka ekri non. Ou konprann? Movèz egzanp. Bon, movèz egzanp. Ou pa ka pale de diplome pandan yon bann diplome ap mouri ak grangou. Sa vle di ke Fòk nou fè dè zefò pou nou bay peyi a yon lòt oryantasyon, pou yo konnen peyi a. E gen mwayen pou kreye nan peyi sa a, m pa pral di kòman non, minimòm. Alò, ti anplwa enfòmèl, wi, m ap pale w. Ti bagay 1000, 2000 dola, 1500, 800 dola. Prè de 200, li te 2000, li te 950, koulè ka 200 000, 250 000. Ti anplwa enfòmèl. Bon. Mwen di ke bagèt majik, non, m gen kan jan fèt. Men pwoblèm ki poze, fòk nou gen sekirite nan peyi a. Yeah, yeah. Antouka. Si yon avantaj nou genyen, nou ka viv nan peyi a, nou ka viv nou menm. Wè, wè. Antouka, n ap di w, wi, w ap ajoute yon bagay? Non, sa ke m di w ke toutan nou pa bay yon lòt oryantasyon, nou p ap sòti. Yeah. Fò nou kwè nan peyi a, fò nou kwè nan manje nan peyi nou, fò nou kwè nan sa k genyen yo, nan potansyalite k genyen yo, ann eksplwate yo, ann ba yo, etsetera, epi w ap wè peyi a ap mache. Yeah, yeah. Antouka, n ap di w mèsi, Senatè Francisco de la Cruz, dèske ou toujou mete w disponib pou emisyon Pwen Wouj. Vrèman, nou te pran plezi resevwa w, epi sa fè lontan, nou swete w tou bòn ane, epi kontinye goumen pou sa w kwè. Mèsi anpil, sa fè plezi. Vwala, se te avèk nou ansyen senatè du département du Centre, Francisco de la Cruz, ak li nou t ap wè la a kesyon sistèm jidisyè lan la a ki li menm e ap sekwe kò li, men ou sot tande la a genyen ti pwoblèm de non, de zerè ki ap glise, ki pa ta dwe, paske si genyen ti fay sa yo, sa ka pote prejidis sou travay la an swa. Antouka, nou wè avè l tou kesyon 7 fevriye, byenke li pa t vrèman m te ka di, trè abondan sou kesyon sa a, men 7 fevriye k ap vin la, kisa k ap vini, kisa k ap, byen antandi, chak 7 fevriye toujou gon ekip anons ki ap fèt, men anyen vrèman pa janm fèt. Eben, nou menm nan emisyon Pwen Wouj, nou ap swiv, eben, la nan depatman Grandans, patizan Guy Philippe, Guy Philippe kòmanse nan zòn lakay li, depatman Grandans, la ki sou plizyè jou de manifestasyon kote yo ap rele aba lavi chè, men tou yo ap mande premye minis defakto Ariel Henry, eben, kiyès ki mete l la, sa l ap fè sou pouvwa a toujou, pandansetan peyi an ap depafini, pandansetan, eben, pa janm genyen yon deklarasyon ki fèt pou rasire popilasyon an. E nou t ap tande sòti premye minis lan, mwen panse jodi an, diskou l ta sipoze, kilè l ap fè eleksyon, se inik misyon ke l genyen. Se sèl grenn misyon ke l ta genyen, ki se reyalize de bòn eleksyon nan peyi an pou pèmèt ke pèsonèl politik la, m pa menm ka di chanje, pou kapab ranplase, paske gen lontan sa k rele eleksyon an, nou pa gen sa nan peyi an. Kilè n ap gen eleksyon, nou pa konnen. Donk, ou gen enpresyon ke peyi an, li se tankou yon machin ki san limyè, ki san chofè, enben, ki ap kouri, ou pa konn kote l pral kanpe. Donk, nèg yo rantre nan yon politik, e se pou sa, se pou sa yo ap mete grangou nan peyi an pou pèmèt ke, enben, popilasyon an bliye si l grangou, paske lòske yo voye 1000 goud ba yo pou yo bliye mizè yo. Nou t ap swiv sou rezo sosyal yo yon diskisyon Channmas sou kisa, sou, enben, mesye yo k ap bay lajan Channmas, ki lajan silvouplè, k ap bay lajan e pou militan, moun ki rele tèt yo militan, w ap gade sa k ap di w yo te jwenn. jwenn, sa k ap denonse lòt ki te jwenn, ki yo menm yo pa t jwenn, vrèman sa k pa jwenn yo ki ap rele aba kounye a. Donk se yon travay sistematik ke y ap fè, y ap fè le développement du sous-développement nan peyi an, yo ap pèmèt ke, enben, popilasyon an li rete nan grangou pou yo kapab manipile l. Se malerezman yon jwèt ke popilasyon an li menm pa ase entèlijan pou l wè ke li pa dwe rantre nan sa a, paske le bien-être du pays se li menm ki dwe prime, le bien-être de la société se li menm ki dwe bousòl chak grenn Ayisyen, ke ou ap fè politik, ke w ap swiv politik, kèlkeswa domèn ke w apateni, kèlkeswa domèn ke w ap fonksyone an, enben, se Ayiti ki dwe priyorite w. Donk, se konsa yo te konn fè l anfas Jovenel, enben, kounye a yo sou pouvwa a, yo kontinye ap fè l, ki se, yo t ap kritike l sou Jovenel, enben la yo menm y ap fè l, ki se bay, lage yon pousyè nan lari an pou pèmèt ke, enben, sitwayen an pa rann li kont de sitiyasyon de mizè ke l ap viv, pou sitwayen an pa menm wè ke l ap viv nan grangou, enben, se malerezman mòd politik sa yo ke n ap fè ki mete peyi a nan eta mizè ke l ye jounen jodi a. Donk, nou gen yon premye minis, yon pouvwa yo rele yon pouvwa enterimè, men vwala ke nou pral sou 3 zan, se li vin yon manda prezidansyèl. Manda prezidansyèl, se 5 an. Enben, mesye a li menm la, li prale sou 3 zan, alòske li pa t al nan eleksyon, alòske li la vrèman sou senp baz ke, enben, Lèzetazini Damerik apiye l, sou senp baz ke gen yon tweet ki te fèt, ki te mete l premye minis, enben, li kenbe pouvwa a. Li pa deside fè eleksyon, l ap jwi pouvwa a ak zanmi l, epi peyi a li menm l ap anfonse, peyi a li menm l ap rantre nan tè, peyi a li menm l ap sonbre dans la misère, epi popilasyon an li menm pa menm gen kouraj pou l wè ke, enben, sa k ap fèt lan, li p ap fèt an favè li, li p ap fèt an favè peyi a. Sitiyasyon sekiritè la li menm li ap deteryore de jou an jou, kidnaping pa janm kanpe, la nan jou ki sot pa, alò, m panse nan wikenn nan la, samdi, yè, yo te kidnape, enben, yon jèn atis, yon atis konsekan, Kenny Fes, Kenny Fes, enben, Ken rekouvre libète li, erezman, li, pandan li ta pral wè fanmi li nan zòn Latibonit, enben, ti mesye kokorat 100 ras yo, yo menm, yo, enben, te kidnape l, erezman, li libere. Yo kidnape yon doktè, bon, erezman tou li libere, li jwenn liberasyon l kontre ranson. Donk, sètadi, se yon peyi ki ap gangrennen, ou konn wè lè w gen yon malad ki ap vin pi mal de jou an jou, enben se konsa peyi Dayiti ye la, enben ou rann ou kont ke chak moun ap pwofite de sitiyasyon mizerab sa a pou yo fè bè yo pandan yo sou pouvwa a, enben yo ap pwofite, sa k pa t gen kay achte kay, sa k pa t gen machin achte machin, sa k pa t gen tè achte tè. Donk yo ap anrichi yo sou do Leta alòske peyi a li menm l ap anfonse. Vwala, se sitiyasyon an, se reyalite an, e nou ap pwone yon evèy de konsyans pou n kapab pèmèt ke popilasyon an li menm li konsyan de eta l, konsyan de mizè l, konsyan lòske nèg la pran 1 milyon epi l voye 2, 3 mil goud ba ou sou Channmas lan, se pa renmen l renmen w, se pa renmen l renmen w, tou senpleman, enben, li voye yon zo ba w souse, epi li menm li ap, enben, jwi de peyi a. Antouka, ou ka pa wè l ou menm, paske se paske w egoyis wi ki fè w pran l konsa, paske ou pa renmen pitit ou, paske mòd gouvènans sa yo, e se pitit ou k pral peye l, ou menm se granmoun ou granmoun, se ale ou prale, e kòm mwen, pou laplipa se de jèn gason, donk se de moun ki te fèt san avni, ki leve san avni, ki ap kontinye rete san avni paske tou senpleman, enben, yo pa konn sa k bon pou yo, yo prefere y ap goumen pou 1000 goud olye yo goumen pou peyi a. C'est triste, mais c'est une réalité, c'est triste, mais c'est un fait ke nou ta byen renmen soti ladan l, men malerezman se ladan l nou ye, malerezman se sitiyasyon sa ke n ap viv. Donk nou te pale tou avèk senatè lan sou fuite de cerveau, donk des professionnels du pays ki ap kite peyi an tou senpleman paske, enben, nèg la te konn rete pou l goumen ak lavi, malgre bagay yo te difisil. Men sa k vin pi difisil kounye a, se ke non sèlman nèg la pa ka manje, li pa ka okipe fanmi l, li pa ka okipe tèt li, men yo vin mete yon kidnaping pou fòse ti rès la li menm kouri, pou fòse ti rès la li menm li lage pye l. Donk se voulu, wè, e sa k ap fèt lan, se a desen sa k ap fèt lan, paske tou senpleman genyen yon plan pou Ayiti ke mwen menm, ke ou menm, nou gen dwa pa konnen l, men li si e sèten genyen yon plan, gen yon plan k ap egzekite menm sou Ayiti, paske se pa san rezon pou wè peyi a li vrèman anvlimen ak gang konsa, li gangrene konsa, li nan eta li ye a, e ceci dans un claquement de doigts, se yon travay ki byen fèt, se yon travay ki byen planifye, e yo konn kòman pou yo fè l, jan w wè senatè a sot di l, se avèk nou menm ankò yo ap itilize pou, enben, detwi pwòp tèt pa nou. Enben, nou p ap rete twòp, n ap di w mèsi dèske ou te ap swiv emisyon sila. E nou padone n ankò pou reta, I mean, se pa reta, pou absans sa a. Nou pwomèt ou nou ap tounen ankò regilyèman pou n kapab vin brase lide ak ou avèk dè envite pou n kontinye fè menm travay la e chache konsyantize le pli de mond posib pou n kapab soti peyi a kote li a. Vrèman, nou te pran plezi prezante w emisyon sila a. Se te Josué Lexidor avèk ou pou emisyon Pwen Wouj ki ke nou konnen ke ou renmen anpil. JL avè w. N ap di w mèsi, ou menm ki t ap swiv emisyon Pwen Wouj pou jodi an. N ap envite w fè sa pou nou. W ap abone ak Repiblik, w ap aktive klòch notifikasyon an, yon mannyè pou w kapab sipòte w, pou w kapab sipòte nou. Si w di w renmen travay ke n ap fè a, yon fason w kapab fè l se, enben, abone ak nou epi pataje emisyon sa a pou pèmèt ke plis moun pran, genyen aksè ak li. Pataje emisyon sa a bay fanmi w, pataje emisyon sa a bay zanmi w, yon mannyè pou n kapab rete pi pwòch ou, yon mannyè pou kapab ouvè kominote a a plis moun toujou. Mèsi anpil ak ou menm ki t ap swiv emisyon sa a.